Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w pral gade videyo a, m oblije di bonjou e bonswa e tout moun. Se chanèl Voilà Remèd Fèy Natirèl e Plis ki rantre lakay ou, chanèl ou a. Enben, jodi a nou pote 10 remèd ke w kapab fè lakay ou pou netwaye bouch ou, pou ka gen yon bèl bouch. Pou moun, bouch yo toujou ap dekale, bouch yo toujou ap fè malen, men yo toujou nan bouch yo, ap dekale, ap retire kwout. Pou moun ki ta renmen gen yon bèl bouch woz. Pou moun e bouch yo toujou ap blanch. Pou moun ki toujou ap dekale po bouch yo, gen po bouch la gen yon pil po ki mò, ki mouri ladan yo, ebyen nou pral montre w kòman w kapab fè sa de manyè natirèl nan 3 jou pou w kapab gen yon bèl bouch woz. Dèfwa ou konn ap gade nan videyo oubyen gen yon moun ou konn wè, moun nan e pa makiyaj li mete, li pa mete fa, jis tou natirèlman, e ki gen moun ki fèt tou natirèl avèk bouch yo woz, e gen moun ki aplike de medikaman sou bouch yo pou yo kapab vin gen yon bèl bouch, yon bèl koulè bouch woz. Ou konnen bouch ou, e fò w manyen mete bouch la an evidans. Dèfwa gen yon moun ki konn renmen a yon moun se a bouch li, fason li renmen bouch la, e bouch moun nan, e li gen yon bèl bouch ki atiran. Dèfwa gen yon moun ki konn nèk wè yon moun, li di kèt, gade yon demwazèl oubyen gade yon mesye, gade yon bouch ke l genyen. Li gen yon bèl bouch woz, m ta anbrase l. Ebyen, jodi a nou pral montre w kòman ou kapab fè de remèd lakay ou abaz de pwodui natirèl pou kapab gen yon bèl bouch woz e pou kapab santi w satisfè de bouch sa. Ebyen, jis avan ke nou ba w 10 remèd ke nou pote pou bouch ou, pou ka gen yon bèl bouch. Ebyen, jodi a nou vle di mèsi a chak moun ki abone ak chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Mèsi tou a ou menm ki toujou pataje videyo nou yo. Mèsi a ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Mèsi pou ou menm ki toujou like videyo nou yo. Mèsi a ou menm ki toujou gade videyo yo, men ki poko janm abone. Ebyen, m ankouraje w fè sa kounye a, paske se sèl fason ke ou kapab sipòte Remèd Fèy Natirèl Plis, se lè w pataje, lè w abone, lè w kite yon kòmantè, lè sa nou santi ke travay ke n ap fè a rive sou ou. E jis avan ke nou kòmanse, ann pran kèlke segonn pou nou kapab abone avèk chanèl la. Ebyen, voye je w anlè a, w ap wè ki ekri s'abonner oubyen subscribe. Ebyen, si w wè li an wouj, konnen w poko abone avèk chanèl la. Ebyen, si w wè l an wouj, jis klike sou s'abonner a. Epi, ou jis fè sa, ou gentan fè l wi. Ebyen, fè l lò. Ebyen, lè w fin klike sou li, epi bò kote l la, ou kwè gon ti klòch, epi w ap seleksyone ti klòch la, epi w ap wè l retire l sou pèsonalize, epi w pral seleksyone tout. Ebyen, lè w fè sa, a chak fwa ke nou lage yon videyo, lè sa ou menm w ap kapab, YouTube ap avèti w ke nou lage yon videyo. E tanpri, jis avan m ale, asire w ke w abone avèk chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Ok? Mèsi pou sipò e mèsi tou pou ou chwazi swiv Remèd Fèy Natirèl e Plis. E se si ke chak jou n ap travay pou nou amelyore sèvis nou yo e pou nou kapab satisfè tout abone nou yo. E kòman ou kapab fè? Premye resèt ke ou kapab fè lakay ou pou kapab gen yon bèl bouch woz, pou kapab netwaye bouch ou, pou kapab satisfè de bouch ou. Dabò, fòk ou bwè anpil dlo ou konsome anpil dlo. Ebyen, men kòman ou kapab fè premye remèd la. W ap fè premye remèd la a baz de siwo myèl e sik. Sa se yon resèt mirak. Se youn nan resèt ki pi efikas nan tout resèt ke m pral bay yo. Ebyen, kòman w ap kapab fè sa? W ap jis pran yon ti sik avèk myèl. Ou ka, si w vle, ou ka jis pase myèl la nan lèv ou. Apre sa, ou pran sik la, ou aplike l, oubyen ou bat sik la avèk myèl la. Ebyen, lè w fin bat yo, epi w aplike yo nan po bouch ou. Epi, lè w fin aplike l nan po bouch ou, epi ou fè kòmsi se yon fa ou te mete, ou fwote ni anlè a avèk anba, epi ou fwote yo, epi ou kite l sou bouch ou konsa. Ou jis kite l sou bouch ou, epi fè yon nonb de tan, si w pa pral sòti, ou kite l sou bouch ou, jiskaske li seche. Ebyen, depi sou premye resèt la, depi sou premye fwa ke ou fè l la, w ap gentan santi ke ou satisfè. Paske l ap retire, sonje m di w, lè w fèk mete l, ou fwote l. Paske l ap retire tout po mò yo, epi lè depi premye jou a l kòmanse fin retire po yo, ebyen, tanto w ap mete l, e gade w ap gade, w ap wè bouch ou ap vin chanje koulè. Nan espas 3 jou, Eseye a chak fwa w fin fè l, gade nan miwa w ap wè kòman w ap wè po bouch la. Se si ke w ap satisfè. W ap di m nan yon kòmantè kòman ou satisfè. W ap retounen vin felisite m. E abòne avèk chanèl la. Sonje non chanèl la pou ka vin ban m repons lan nan yon kòmantè. Remèd fèy natirèl e plis. Ebyen dezyèm remèd ke w kapab fè lakay ou avèk remèd natirèl pou w kapab gen yon bèl bouch ki fen, se a baz de beurre. Beurre sa, pa egzanp, ou jwenn yon ti beurre Marianne, ou konsève li nan glas, ebyen ou jis pran ti beurre la, epi ou fwote l nan bouch ou. Ou fwote ni anlè a ni anba, epi lè w fin fwote l, ou kite l nan bouch ou, si ou pa pral bay, jis pou l idrate po bouch la, ou kite l jis nan bouch ou kòmsi se te yon fa ki te nan bouch ou. Lè w mete l epi w fwote bouch la, ebyen w ap satisfè. Sa w wè m pral di la, remèd sa m bay yo, ou pa oblije fè tout an menm tan. W ap jis seleksyone sa w fè w plezi a, sa w pi renmen an, paske tout bon e efikas pou ede w netwaye lèv ou. Ok? E lòt remèd ke w kapab fè a baz de pwodui natirèl, se pou lèv ou, se avèk lwil kokoye. Si w vle, ou kapab fè lwil kokoye w lakay ou pou si ke se purman lwil kokoye a. Ebyen, kijan w ap fè sa? W ap pran kokoye w kraze l oubyen w blende l, epi w pase l nan paswa. Lè w fin pase l nan paswa, w mete l nan yon ti kaswòl, li bouyi jiskaske li redui an lwil. Asire w ke lwil la byen kwit pou l pa gate apre kèlke jou. Asire w ke lwil la li byen kwit. Epi, ebyen sa w ap fè, w ap pran lwil kokoye a, ou ka mete l pou glòs lè w ap sòti, ou jis pase l, ou pase l pandan tout jounen an nan bouch ou. A chak fwa ou wè l sèch, ou repase ti lwil kokoye a nan lèv ou, epi w fwote bouch ou kòmsi se te yon glòs, kòmsi se te yon fa ke w pase. Li vrèman bon anpil, anpil. E sa fè m toujou di nou, al nan yon kòmantè, di m ou fè remèd la, men ki rezilta ke w jwenn. Se si ke a 100 pou 100 w ap satisfè de resèt ke m bay la, ok. Lòt remèd ke w kapab fè pou w kapab netwaye bouch ou se a baz de sitwon e myèl. Ebyen kòman w ap kapab fè sa? W ap jis pran yon grenn sitwon, ou prije grenn sitwon an e nan myèl la, nan yon kiyè myèl, epi ou pran yon grenn sitwon, ou prije l epi ou bat yo, ou fè yo ansanm, epi ou pran yon ti koton oubyen ou pran lendèks ou epi ou pase yo nan lèv ou. Epi lè w fini, ou fwote yo tout ansanm, epi ou kite l fè kèlke tan sou lèv la. Ebyen, w ap sezi wè chanjman, transfòmasyon k ap genyen sou lèv ou. E si toutfwa ou pa ta vle prije sitwon, ou ka jis koupe sitwon an epi w pase l nan myèl la epi w fwote bouch ou ansanm avèk li. W ap wè transfòmasyon an obou de menm jounen an menm w ap kòmanse santi gon transfòmasyon. Men espas 3 jou w ap satisfè de remèd sa yo kapab nou ba ou a. Ebyen lòt resèt ke w kapab fè lakay ou toujou pou kapab netwaye lèv ou, netwaye bouch ou, pou kapab gen yon bèl bouch woz, ebyen se a baz de lwil oliv e sèl fen. Anpil moun konnen lwil sa ke yo rele oliv la, w ap jwenn li nan boutik, nan makèt, e gen famasi tou ki menm arive ki vann li tou. Ebyen w ap pran lwil oliv la, epi w pran, e kòmsi w pran yon kiyè lwil oliv epi yon kiyè sèl fen, sèl fen, atansyon, epi w bat yo ansanm. Ebyen kòman w ap fè sa? Epi w ap jis pran l, epi avèk lendèks ou, epi w aplike l nan po bouch ou, nan lèv ou, epi ou fwote yo ansanm. Ou fwote yo ansanm, epi ou kite l fè yon ti tan sou lèv ou, ebyen chak ou rete e lè w fin lave bouch ou, w ap santi ke ti po ti ki toujou ap dekale nan bouch ou, oubyen ti maleng li te konn ap fè yo, ebyen l ap ede w rezoud li. Sa k fè li enpòtan pou toujou bwè anpil, anpil dlo. Men si ou gen maleng nan, si e maleng nan ou gen, w aplike sèl la, w ap santi ke li yon ti jan fè w mal, l ap mye pou fè youn nan lòt resèt ke nou sot bay yo, ok. Paske sèl la, li ka bagay ou lè li tonbe nan, si w gen maleng nan po bouch la, ok, si w gen maleng nan po bouch la. Ebyen lòt resèt ke w kapab fè a baz de pwodui natirèl lakay ou, pou moun ki gen pwoblèm, ki ta vle gen bouch yo woz, w ap itilize lwil amand. Lwil amand lan, m te konn achte l nan famasi pou 125 goud. Etan done ke pwodui yo monte kounye a, ou ka peye l nan 100 goud, 150 goud, 200 goud. Ebyen, ou kab jwenn li nan makèt, w ap jwenn li nan famasi. Ok, li vrèman bon, w ap jis aplike lwil la kòmsi se te yon fa, kòmsi se te yon glòs ke ou t ap mete, w ap aplike li nan lèv ou. Li vrèman bon, ou ka sòti ou jis mete lwil amand lan nan plas fa ou te konn mete a, ou mete l nan plas glòs ou te konn mete nan bouch ou. Ebyen lòt resèt ke ou kapab fè lakay ou a baz de pwodui natirèl se papay sa moun konn manje a. Anpil moun konnen papay, ebyen kòman wap fè sa? Wap jis pran yon ti moso papay ou fwote l nan bouch ou. Detanzantan ou pran yon ti moso papay ou fwote l nan lèv ou, fwote l nan lèv ou, ebyen wap rete wap wè detanzantan, detanzantan gen yon transfòmasyon kap fèt nan lèv ou. Resèt sa yo m bay yo, yo vrèman bon, yo vrèman efikas pou ede w rezoud pwoblèm sa ke wè m di w la. Lòt resèt ke w kapab fè lakay ou se a baz de sitwon e talè a n te bay myèl e sitwon, a baz de sitwon, sik. Si w pa vle fè l avèk sitwon e myèl, ou ka fè l avèk sitwon e sik. Ebyen, ou pran sik la avèk sitwon an, ou prije sitwon an avèk nan sik la, ebyen ou pa bezwen kite l fonn, ou jis pran l epi w fwote bouch ou ansanm avèk li. L ap retire tout po ki t ap dekale nan bouch ou epi tant w ap itilize l w ap gade gen yon transfòmasyon k ap fèt nan lèv ou, l ap rete l ap vin chanje koulè, l ap vin ba w yon bèl koulè ki atiran mezanmi mesye dam. Li bèl lè yon moun gen yon bèl bouch ki atire moun sou li. Lòt remèd ke w kapab fè lakay ou. E pou moun ki gen pwoblèm e pou moun ki gen pwoblèm e si w ta vle gen bèl bouch wè se a baz de e vazlin. Gen anpil moun konnen gen vazlin yo vann pou sa menm. Defwa nan makèt yo nan zòn kot kès la ye a toujou gen ti vazlin ki bon pou netwaye lèv ou. Gen moun ki itilize vazlin menm olye yo mete glòs sitou mesye yo, yo itilize vazlin nan anpil anpil li bon pou netwaye lèv ou l ap ba w yon bèl bouch woz ok. Li vrèman bon epi li vrèman efikas. E m kwè nou ba w tout resèt ke nou ta dwe ba ou. Ebyen jis avan ke nou kontinye, e m ap di nou pase vizite chanèl la, n ap jwenn anpil remèd sou chanèl la kòm pou moun ki gen bò kwis yo boule. Nou sot fè yon videyo toujou la pou moun ki gen bouton nan vizaj yo, mak akne, mak bouton oubyen vizaj yo boule pou moun ki ta pase krèm douko epi vizaj yo boule, n ap jwenn resèt sou chanèl la pou sa, pase vizite chanèl la. N ap jwenn remèd pou moun ki gen senti fè mal, estoma fè mal, n ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. Answit tou, n ap jwenn remèd sou chanèl la pou moun ki gen ravèt lakay yo, ti ravèt ki nan tout fou, tout frijidè, tout anba evye, pinèz. Moun ki gen pye mayas, moun ki gen movèz alèn, moun ki gen enfeksyon vajinal fanm kou gason, e gason ki gen pwoblèm kanal brile, y ap bay pij nan nan pati entim yo, moun ki gen gratèl, dan fè mal, dan pike, jansiv senyen, jansiv anfle, n ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. Moun ki gen pwoblèm estoma, dlo si sou lestomak yo, doulè nan lestomak yo, ulcère d'estomac. Moun ki gen pwoblèm feblès, n ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. Moun ki gen senti fè mal, moun, timoun k ap souse dwèt, e medam n ap jwenn remèd sou chanèl la pou n kapab sere vajen nou, e mesye yo tou n ap jwenn remèd sou chanèl la si n vle alonje peni nou, n ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. N ap jwenn remèd sou chanèl la pou moun ki gen tansyon wo. N ap jwenn remèd sou chanèl la pou moun ki gen varikosèl, e pou moun ki gen sikatris sou po yo ki ta vle elve l, swa yon mak operasyon, yon mak aksidan ke yo te fè, oubyen yon mak bouton, yon abse ke ou gen, oubyen yon mak blesi pa kouto, nenpòt fason an, w ap jwenn remèd sou chanèl la pou elimine l. N ap jwenn remèd sou chanèl la pou moun ki fè sik, pou moun ki fè fredi, pou moun ki gen mòpyon, pou moun ki gen dyare, kòm bezwen tou moun ki konn gen mal kamyon, n ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. N ap jwenn remèd sou chanèl la pou moun ki gen pwoblèm ejakilasyon prekòs, pou moun ki gen pwoblèm ki pran nan pwazon. N ap jwenn anpil remèd pou moun ki gen atwoz. N ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. E nou ap prepare anpil bèl videyo pou n kapab pote, pou n kapab lage pou ou sou chanèl la, pou kapab ede w rezoud kèlkeswa pwoblèm ke w kapab genyen an. E sa k fè li enpòtan pou w vizite paj chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la, pou w ka wè mye, pou w ka konnen plis bagay k ap pase. E nou pa sèlman la, e sa k fè nou rele l Remèd Fèy Natirèl e Plis, nou pa sèlman pote videyo sèlman ki gen rapò avèk medikal, nou pote videyo tou ki pou gen rapò avèk sante espirityèl nou, nanm nou. Nou pataje de vèsè biblik, de chapit biblik ansanm avèk ou, w ap jwenn yo sou chanèl la. E sa k fè li enpòtan pou w abòne, pou w pataje. Lè sa w ap ankouraje mwen, m ap santi ke travay ke m ap fè a li enpòtan, travay ke m ap fè a li rive sou kominote ayisyèn nan. San nou pa fòse w fè sa, n ap jis mande w Voye zye w anlè a, w ap wè kote ki ekri s'abonner, jis klike sou li epi w ap abòne avèk chanèl la. Abòne, abòne, abòne avèk chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Pataje, pataje au max, au maximum e chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis yo pou tout moun kapab gen yon ide. Mwen m pa fè egoyis, m pataje konesans sa m genyen ansanm avèk ou. Se vre mwen pa konn tout bagay, men sa ke mwen konnen an, mwen pataje l ansanm avèk ou, ou menm pataje l avèk yon lòt moun petèt k ap soufri, ki gen yon maladi, ki gen yon pwoblèm, lè sa a w ap ede moun nan sòti nan sitiyasyon, nan pwoblèm ke l ap andire a. Dèfwa gen moun ki konn malad, yo pa gen mwayen pou yo al wè doktè. E pafwa gen moun ki malad tou, doktè pa ka fè anyen, se remèd natirèl ki ede yo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.